Salut tout moun, se zanmi w Naomi ki pote yon lòt ti videyo pou nou. Avan m pale de videyo a, kite m pran yon ti tan pou m di mèsi a chak grenn nouvo abòne ke m genyen sou chanèl la e ak ou menm ki te la avè m depi byen dè tan, m ap di w mèsi pou prezans ou. E ou menm ki ap gade videyo yo ki pa janm abòne, kisa w ap tann pou fè sa? Silvouplè, m ap mande w peze ti bouton wouj la pou abòne, epi peze ti bouton klòch lan pou chak fwa m lage yon bagay, pou pa rate l. Jodi an nou wè de kisa mwen pral pale. Mwen pral pale de fanm ki pa janm voye, ki difisil pou voye, kisa k koz sa e kisa pou fè pou fè fanm sa voye. Mezanmi m toujou di nou sa, rale ti kas nou, pandan n ap chache ti kas la, ban m fè avèk intro m nan, m ap tounen talè pou videyo a. Mwen tounen back pou videyo a. Mezanmi, mwen swete ke nou tout te gentan pran ti kas nou, paske sa nou pral pale yo se pawòl granmoun ak granmoun, timoun mwens ke 18 an pa ka tande bagay sa yo. Ann pale de videyo a kounye a. Nou pral pale de fanm ki difisil pou voye, fanm ki mal pou voye nan yon konyen. Ok, kijan yon gason sipoze fè pou l fè yon fi voye e kisa k koz fi yo konn pa voye? Ti mesye rale kaye nou, m avè nou, m ap ba nou leson. Premye bagay yon gason dwe konnen, fi pa menm jan avè w. Jan w ka gade yon fanm, ou just gade ou di waw fanm sa anfòm, epi w tou bande. Fanm pa konsa cheri. Fanm ka gade yon gason la, li di l anvi fè yon plumen a gason sa, men l pa bande pou sa. Ou menm, pa bliye w gon yon modèl bagay, fanm nan gon yon modèl bagay. Nou pa menm jan. Ok? Konsa tou, sa w dwe konnen tou ou menm gason ou sipoze gen anpil pasyans. Epi fò w konnen nou menm fanm an jeneralman 90 pousan fanm pa voye fasil. Nou difisil, nou di anpil fanm. Ou ka jwenn yon 10 pousan voye fasil men fanm an jeneralman pa voye fasil. Ok? Kisa w bezwen pou fè? Ou bezwen pou gen anpil pasyans lè w ap fè bagay avèk yon fanm. Ou gen bagay ou bezwen chèche konnen. Paske gen fanm ki renmen fè lanmou anpil avan l fè bagay. Gen fanm nan tou ki tou dous tankou switi cheri, vini ba la fè l. Men gen fanm ki pa konsa. Donk ou bezwen gen pasyans pou karese yon fanm, pou fè bòbòt fanm nan byen pak, byen mouye. Epi la, ou pral konnen si pou penetre, si pou penetre ou di mwen si ou pa penetre. Epi, ti konsèy m ap ba nou tou mesye m yo, m ap ba nou konsèy la, nou pral eseye l epi apre sa, n a vin di m èske m gen rezon oubyen èske m pa gen rezon. Si w konnen w gen yon fi, ou pral rankontre avè l, ou pral fè bagay avè l. Si w pa renmen bat laponyèt, lè fi a vini, pandan w ap fè lanmou avè l, fè yon fason pou fè l fè yon ti bèf pou ou pou w ka gentan voye. Paske m gentan konnen, m konnen dezyèm ke a, w ap pran yon bon ti tan. Paske fanm nan pral dire, fi dire, sa e pou fi ki gen difikilte pou voye oubyen fi ki pa voye fasil yo. Ok, pou fi sa, si w pa vle, w ap bat laponyèt la depi a kèk, yon 15 minit, yon 20 minit avan l vini, ou di mwens ou fè l fè yon ti bèf pou ou. Al eseye sa epi apre sa, vin ban m nouvèl. Lè fi an vini kounye a, w ap gen plis tan, pase w ap vin, w ap pran tan pou, pase depi gason wè fi an, sitou li konnen li pral fè bagay li, sa k nan may li se fè bagay, se sa k nan lespri l. Epi sa w tande a tou voye a fasil la tou vini, tout sa yo tou la. Li bezwen pou gen anpil pasyans pou fè lanmou avèk fi an, pou karese fi an, pou pale avè l nan lanmou an. Gen fanm nan ki renmen gade fò w souse tèt krèk li gade jiskaske w anvlimen l. Fò w lanbe l, byen lanbe, byen karese, lè w wè bòbòt la fin pat. Kounya la, gon jan w ap fè, w ap fè se fi an k pran afè l. Kite se pou pou fanm sa yo, pou yo byen enjoy konyen an, se yo k pou pran zozo a mete l anndan tou a pou kont yo. Kite se li k fè l pou kont li, pran pasyans. La minit ke bagay la bon pou li, kounya la gon moman k rive se bwa l bezwen. Li pa bezwen lang ankò, li pa bezwen dwèt ankò, kounye a se bwa l bezwen pou ap antre kounye a la. Fanm nan pral manyen w. La pral pran bwa l mete l pou kont. Depi w wè fanm nan pran l, epi wè la, swiv gouyad fanm sa. Ou wè l ap gouye vit, gouye vit tou. Ou wè l ap gouye dousman, gouye dousman. E, yon ti konsèy ankò, toujou met sa nan tèt ou. Se pa tout lè fanm ap fè alsiyis ki di l voye. Se pa tout lè bòbòt fanm nan mouye an tranp pou panse l voye. Paske fi an gen dwa ap, ah, l ap manje w, ah, papi. Manti cheri, li pa gen anyen. Pa bliye fanm ka plis twonpe yon gason ke yon gason twonpe yon fi. Paske nou menm fanm, mezanmi medam yo ap di m ap met sekrè yo deyò. Sorry medam. Nou menm fanm, nou gen dwa, ou gen dwa ap fè yon bagay avè l la, Moun nan rele l, rele l, rele l, rele l, rele l, sesi, sela, dwat ak goch, manti l pa gen anyen, ou menm gason depi w voye tout moun wè sa dlo a wè epi bwa la, nou ka blofe w ke w blofe nou. Epi, bat pou se fi an ki pran bagay lan pou kont li. Depi fi an fin pran l la, epi swiv gouyad fi sa. Si l fè adwat, ou adwat tou. L agoch, l agoch, li vit, li. Gen kèk ti bagay ou dwe konnen nan langaj fanm. Lè fanm nan ap fè sèks. Videyo a, m ap vini avèk videyo sa pou nou byento pou m eksplike nou kèk langaj, kèk bagay. Tankou se yon bèbè, gen jès li fè ou gentan konprann li lè w ap fè bagay. Epi pandan w ap fè bagay, epi mesye, aprann chèche sa konn pwen A fanm. E pa pwen G non silvouplè, pwen A. M ap vini ak videyo sa pou nou byento pou m eksplike nou kisa ki pwen A, ki kote l plase, ki pozisyon pwen A anndan bòbòt yon fanm. Ok epi e lè fanm sa ap peze boudaw paske gon wè fanm gon kote ou rive se lal santi li se lal wè lap ka voye epi ou menm ki wè fanm sa ap rele anmwe ou ta adwat ou vire agoch ou wè la Fanm sa tounen dèyè e lap retounen a zewo paske fanm li difisil poul bande e lèl bande a depi ou fèl debande li pran tan poul bande ok sa vle di lè wap fèl jan ou wèl vlel la janl mezanmi mesye Mwen priye nou an gras silvouplè sispann chanje pòz nan konyen medam yo pou granmesi. Gen gason li pa gen anyen non. L alèz wi, li fin mande anraje l ap chanje pòz epi lòt la li menm menm l ap deranje. Fòk nou pase imajine w fi an ta pral voye. Ou detounen li retounen a zewo, ou menm ou pa detounen ou menm paske bagay la dous pou ou nan fason ou ye a la. W ap stil voye li, li pap voye. Donk ti mesye, se nou menm ki pou aranje pwoblèm sa, pwoblèm fanm pa ka voye sa. Epi, gon bagay ankò, lè w al chita, lè w pran yon jan w gade, ou santi w nan mitan bagay la, depi w wè fanm nan ap peze bouda w, l ap peze bouda w, wè la, rete la. Lè kòmsi l di w rete la, ban mwen la, kite la, antre la, ban mwen la, se sa l ap ba ou. Depi w wè la, pa chanje pozisyon. Pa vire, chita, gade bat pou lage zozo a nan chanèl YouTube bòbòt fanm sa. Epi pou fi an ka jwi konyen an. Paske lè w ap pale a yon fanm, lè w ap fè bagay avèk fanm nan, w ap pale avè l. W ap di l, w ap di l. Epi tou mesye, konsèy mwen pou nou ankò. Ou wè alsiyis la? Tanpri. Tanpri. Fanm nan baw alsiyis li gade janl ba oul ou menm tou ba lil menm jan. Depi ou wè fanm nan ap peze boudow, lap rele, lap manjew, lap dechirew, ou santi lap voye. Gade cheri kòmanse bal bon alsiyis tou epi sa tande a tou. Gen fanm tou ki pa renmen pou bal tap konsa gen fanm ki renmen tap sa fèm di nou fò nou pale. Kòmsi pandan wap fè bagay avèk fanm nan si w di fanm nan se kankou tapo mèt tapo la depi wèl di w yes ok ou ka tapel men depi l di w non pa lapèn paske depi w bal la wap deranje l konyen sa ka tou gate nan men w sa vle di e sak fèm di nou fò nou aprann pale fò nou konnen kisa pou n fè fò nou konnen kisa pou nou pa fè lè nap bay yon fanm yon plumen oubyen lè nap fè yon konyen gen de ti bagay paske se pa fanm nan pap voye vre. Paske ou menm, ou still rete nan anbyans lan, li l pa la ankò, depi l pa la ankò a, li pral mande pou l rekòmanse, ou menm, w ap voye. E lè w fin voye, w ap pran anpil tan pou w rebande, anpil tan, gen gason menm menm depi l fin voye yon fwa, bon l fini. Oubyen gen gason tou, defwa, ou te gentan fè yon, imajine ou te gentan fè yon ti bèf deja. Ou voye, kounye a w nan plumen an la, fi an poko janm voye, epi ou menm, Ou gentan voye ankò. Plimen sa, on plimen k gate. On plimen k gate. Ou gate plimen an. Paske, wè gen de fanm, si fanm nan ta pral voye, epi ou menm ou wè w gate voye sa nan men l cheri. Ou fè l pa voye, jiskaske konyen sa fini. Fanm sa ap gen pwoblèm avè w, l ap plimen ap fini, l ap still gen pwoblèm. E gen fanm k ap gen pwoblèm avè w nèt, li sa ap tou kite. Paske ou gate plimen l, nan moman l nan bon anbyans lan, ou deranje anbyans li, ou fè l pa voye. Sa s on grav pwoblèm li ye. Epi, gen yon pòz ankò, gen de pòz, fò n chèche pòz ki bon pou nou bay moun ki gen, pa moun ki gen difikilte voye, paske tout fanm di pou yo voye. Donk fò gen seri de pòz, fò nou chèche pòz pou nou ba, pou nou ka bay fanm. Ki, men yon pòz m ta konseye yon gason ba yon fi li wè ki gen mal pou voye. Pa egzanp, jan m chita a la. Kit nèg sa te gen ti bwa, kit te gen ti bwa, kit te gen gwo bwa, fanm sa pa ka pa voye nan pòz sa, wè. M nan chita, pa egzanp, jan m chita a la, m se gason an. Oubyen, ou met fi an chita jan m chita a la, epi li mete de pye l, li lonje de pye l konsa, ouvè de pye l konsa. Gason an, Annik antre a, vin anfas li, kòmsi mwen menm m bay fas mwen sou konsa, gason an vin bay fas li konsa. Wè la, gason sa ap chita anndan pwen A bòbòt fanm nan depi l chita konsa, l ap antre, l ap jwenn pwen G, l ap jwenn pwen A nan pozisyon sa. Pa gen pa voye ladann cheri, al eseye pou wè. Wè jan m chita a la, gason vin chita kòmsi fas gason vin bay nan do, mwen menm fas mwen vin bay konsa. Epi de pye m oubyen de pye gason nenpòt jan nou vle n ka mete pa fi a anlè oubyen pa gason anba, gason ap byen antre. Fò n chèche pòz tou pan kabann. Pòz kòmsi tout ou menm antre. Depi tout ou menm antre konsa epi w ap gouye konsa. W ap gouye kòmsi w ap gouye tou won konsa. Kòmsi jan fi an prale an nou prale menm jan paske pou yon fanm voye. E pa sèlman anndan plumen, e pa sèlman fouye bwa anndan zozo, anndan, e pa sèlman fouye zozo anndan koko a ki fè fanm nan voye. Gen de fanm, kole kò w, fwotman kò w avè l sèlman. Paske, gon jan bwa antre, epi jan kò w ap fwote nan krèk fanm nan, se kòmsi krèk la ap fwote avèk kò w. Sa sèlman son dousè pou fanm nan voye. Kòmsi fwotman kò, kò a kò, ti pawòl nan zòrèy yo, ti bo yo, ti ka al siyis ou. Gon jan w ap pale, w ap di fanm nan, ah li dous, kòmsi konnen w ap di fanm nan, w ap di l jan jan l ye anba la, w ap, menm si m konnen nou di nou menm gason nou difisil pou nou voye, pou nou fè alsiyis. Se pa paske n pa dous non. Fanm nan dous mezanmi fòk nou montre sa bon m dous poukisa nou pa vle fè alsiyis lan mwen m ka fè alsiyis lan se pou m montre nou nou dous nou menm tou donk fè alsiyis pou mwen tou fi yo bezwen alsiyis lan tou ti mesye epi chèche bon ti pòz jan m di nou an pòz sa se kòmsi gason an tou dwat kit nèg la te gen ti bwa. Kit te gen gwo bwa, depi l gouye konsa. Konsa. Konsa, fi a ap fè l konsa. Fwotman kò a kò ap fèt. Bouch a bouch ap fèt. Tou lè bagay ka fèt, pa gen pa voye. Mezanmi, al eseye ti sa yo pou nou wè, apre sa, na vin banm repons. Aprè w fin gade videyo sa, si w renmen l fè m kado yon pous konsa silteplè, pataje l bay yon zanmi w e poukwa pa yon ti fanmi w. N ap re ankò nan yon lòt pi bèl videyo.